Ou kite vin chèf, ou mele avè l. Agar vin santi kounye a li twò rèn anndan kay la. Agar kòmanse kounye a, lè l wè madan Abraram, l ap krache. Epi l ap woule vant li. Madan Abraram kòmanse, e pa mwen non, sa Abraram. E pa mwen. E Abraram m ap pale, m ap pale de Abraram la. Ok? Li kòmanse ap krache. Paske gen de otèl ki gentan plase la kounye a. Premye otèl ki plase a la, ou vin jwenn Abraram plase yon otèl de dezobeyisans. Li kite Kanaran, l al ann Ejip. Dezyèm otèl, Bondye pa t di w li t ap fè w yon grand nasyon avèk Agar. W al kouche avèk Agar pou w kapab gen pitit la. E pakont, Bondye ki fè w pwomès la, li di w li veritab, se yon Bondye ki vrè. Ou te dakò sòti a Karan. Ou te swiv li. Poukisa li sòti avè w jis nan peyi w, li mete w nan peyi li t ap mete w la, poukisa w pa pran pasyans pou l fè rès wout la avè w? Souvan, legliz pa janm pasyan. Kretyen pa janm pasyan anndan legliz. Yo toujou di w y ap fin granmoun. Doub 6 ap mouri nan men yo. Pa gen doub 6. Lakay Bondye doub 6 fè de kabès. Ou pa tande sa m di w la? E lakay lèzòm doub 6 ka mouri, l mouri, l mouri. E se sa k fè talè a, lè frè Marc Antoine te poze kesyon an, mwen te di l, si nou dakò rete pran pasyans lakay Bondye, se pa moun k ap ba nou. Lè se ou k ap chwazi, ou fè metòd de tâtonnement. M fèmen zye m met men sou sa, si l bon l bon. Ou wè nan si l bon l bon an tou, konsa tou ka rete wè, ou poko fin granmoun ou pa gen tan. Paske ou pa t gen pasyans pou t al chèche Bondye, vagabon kon kòmanse ap rache jwenn pasyans. Moun ki vle reyisi kay Bondye, fòk li gen pasyans. Se paske chèche yon fi, chèche yon nèg kay Bondye. Pou pran de jenou pou ap lapriyè, pa fasil non. E souvan, moun ki gen pasyans pa janm jwenn sa l renmen. Ou pa tande sa m di la non. Men w jwenn sa k bon. Ou pa fasil jwenn sa w renmen non. Men w jwenn sa k bon pou ou. Se vre, ou wè figi moun sa a di se la manman Bondye mete l. Wi pa gen pwoblèm men a figi di a Bondye ap fè wout avèw. Pa okipe w avèl lap fè wout avèw. Si w pa dakò l konsa ou pral pran yon lòt timoun se vre oh jèn timoun ah wè ki vyann frèch ou fè wout avèl men monchè lap lage w nan wout tou. Paske gen de mòn motè l paka moute l. Li pa gen motè pou li. Li pa gen motè pou li. Sa vle di ke Si nou pa pasyan, ou wè Abraram pa t pasyan. Abraram vin tonbe nan Aga. Aga sa vin ba l yon Izmayèl. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Li fè w peye tout frekansite w fè nan kòmansman yo nan granmoun. Kòm frekansite w fè avè l nan kòmansman yo. Li fè w peye yo nan granmoun. Li di Abraram kisa? Enben, w konprann l ap fè l yon miltitid de nasyon? Malgre erè Abraram, li pa ba l Izarak? Li ba l Izarak, li kenbe pwomès li. Men l di Abraram, Ou wè ti bray sa a yo rele Izmayèl ou t al chèche ann Ejip la? Se ou k t al pran l, se pa mwen ki te ba ou l. Li gen pou l tankou yon ti bout kabrit. On ti, kòman, mal bourik. L ap ponpe devan tout frè l yo. Yo tout gen pou leve kont li. E li menm pou kont li, l ap kanpe anfas yo tout. E se gè sa ki genyen, ki mete nan tout bagay sa a antre Izrayèl e Palestin. Jiska mentenan n ap peye sa. Paske kisa? Abraram pa t gen pasyans. Mwen te di w, an nou kraze otèl les autels. Otèl, pasyans ke Abraram pa t genyen. Si Abraram te gen pasyans, li pa ta pral kite Kanaran pou l t al ann Ejip. Anpil moun gon mòd, pandan yo legliz, yo kite legliz. Yè, m t ap pale avèk yon sèvant, li di m, Pastè, m rive yon kote, pandan m legliz la, m kite legliz. M santi moun k ap atake m yo di m se bon, m santi fò m al met sou mwen. Li di m santi fò m al met sou mwen. Paske m gon sèvant chak lè l wè m, li di l ap vanje avè m kanmenm. M di pa gen lòt bagay, si l di l ap vanje avè m, se paske l gen sou li. M oblije al met sou mwen tou. Ou wè si kote moun rive? Hein? Sa son vye otèl li ye wi ki kanpe nan anndan legliz wi. Moun nan anndan legliz ap met sou li wi. Moun nan anndan legliz li pa kwè nan Bondye. E se bagay kraze fwaye wi. Lè mari a ap plòtonnen, Madanm nan ap deplòtonnen. Lè madanm nan ap plòtonnen, mari a ap deplòtonnen. Sa vle di kisa? Madanm ap lapriyè, mari a voye pye. Mari ap lapriyè, madanm pye l gaye deyò a. Repèkisyon an, w ap jwenn li kanmenm sou timoun yo. Gade erè David fè. Kisa erè David al mete men sou Batcheba? Akoz de sa sèlman. Bondye di David, ou konn sa k genyen? Sa w fè a, ou pral peye l de fanmi an fanmi. Menm jan pastè t ap di talè a, wi gon pwostitisyon anndan fwaye a k pa janm rete. Men Bondye toujou fè ladiferans. Bondye beni w wi. Li toujou di w fèblès, li di m pran grenn sa pou m mete l nan fanmi an pou m montre w kèlkeswa fòs la depi l depi moun nan dakò obeyi avè m, kèlkeswa fòs la pa gen enpak sou li. Li dakò pran Jezi nan menm fanmi David. Amèn, nan menm linye Jida a ki vin fè ladiferans. E Jezi di nou atravè li menm, Nou menm tou, nou ka fè ladiferans. Papa nou te gen dwa gen 1000 fanm. E papa nou te gen 1000 fanm. Men mwen menm m p ap eritye 1000 fanm papa m nan. Jou m pran Jezi, m oblije pa eritye l ankò. Amèn. Li di w, se la pandan w anndan legliz, ou tande lapawòl, si w tande lapawòl, ou toujou avèk menm otèl yo. Ou toujou kenbe menm bagay la. Mezanmi, konsekans yo grav pou enpasyans. Pou enpasyans Abraram vin ba li pwoblèm sa ou wè w ap jwenn dan lemond lan la. Ou wè lè w enpasyan, ou pa ka tann Bondye pou l ba w fiyanse. Nan maryaj la ou pa ka tann Bondye. Menm on kou ou pral aprann tann Bondye. Amèn wi. Menm lekòl ou prale tann Bondye, reflechi, al priye Bondye dabò pou konnen nan ki lekòl m dwe voye pitit mwen an. E lè w fin priye Bondye, l fin di w men al nan tèl lekòl. Kounye a priye Bondye, di Bondye bay pitit mwen an ki zanmi pou l fè. Èske w la en? Ou wè, si w pa di l ba w ki zanmi pou l fè, menm jan avèk Abraram, li rive Kanaran, kounye a l p ap rete kote pou l dwe rete a. Abraram pa t chita byen. Abraram al chita Negèv. E Negèv kote l ye, se yon peyi dezè. Amèn. E se la grangou vin tonbe. Se vrè ke Bondye voye w legliz Dieu de Jacob. Li mande Bondye kiyès ki dwe zanmi w anndan legliz la. Paske pa tout moun legliz la k ap sèvi Bondye. Amèn. Ou mèt fache avè m. Si Bondye t ap pike w la, l ta di malfektè kanpe. Monchè, kèk de malfektè t ap kanpe. Hein, l ta di sòsyè kanpe. Bondye ta pran yon zoom, zwit! Ou t ap vole kanpe. Ay Bondye. Sa vle di, Bondye gen mwayen pou l kraze otèl yo. Men mentnan, avèk kisa m ka plante lotèl mentnan? Bondye fin kraze lèzotèl. Enpasyans mwen yo, ak kisa l ka prale? Lè w ale.